Kòman n ye, kòman n ye, kòman n ye? Anpil videyo, anpil videyo. Bon, nan pati sa, nou pral pale de KuCoin, ok? Yon ti videyo trè brèf, m sèlman pral montre nou kòman pou n rantre, pale nou de KuCoin, kòman pou nou mete lajan sou li, epi kòman pou nou rantre nan yon pozisyon e kòman pou nou rantre nan yon pozisyon e kòman pou nou close yon pozisyon tou. Ok? E ann ale, e nan KuCoin. E lè w rantre, ban m fèmen tout paj mwen yo. Lè w rantre nan KuCoin, li ta dwe sanble konsa, ok? Paj la pa vle monte, non. Ok. M gen dekonekte. M dekonekte. Talè, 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 talè. M dekonekte, m dekonekte. Alò, bon, ti moman, m dekonekte, m dekonekte. Èske bon? Alright, nan bòl grès nou la, cheri. Alright. Alright, so, nou pral pale nou de, mete sa la. Alright, men ni. Nou pral pale nou de KuCoin. Alright, so, e jan m te di nou deja, depi w antre, nan, espesyalman nan telefòn ou, m kwè nan majorite nan nou se nan telefòn nou pral trade, tout, e KuCoin nou ta dwe konsa, ok? M ta swete ou gentan kreye KuCoin ou, ou kreye kont KuCoin ou, ou fè tout bagay, ou fè KYC, ou mete ID ou, ou ranje tout password ou nèt. Fò ta, depi ou rive nan etap sa, ou ta gentan, ou ta deja dwe gentan gen KuCoin ou, ou ta dwe gentan mete la, e an di pa mete lajan, ou ta dwe gentan, e fè password ou, ou ta dwe gentan fè tout bagay nèt, tout bagay ta dwe gentan fèt. Si w poko fè sa, poze videyo sa, al fè tout ranje sa pou fè nan KuCoin, ok? So, sa se ekran w. Kounye a, kijan pou mete lajan sou KuCoin? Si w ap gade ekran m nan la, ou anba, ou wè gon kote ki mete. Depi w rantre, se konsa l ta dwe ye, espesyalman moun ki gen Android yo. Li ta dwe gen kote ki make asset la. Ok, ou klike nan asset. So, lè w klike nan asset, l ap di w mete password ou, et cetera, ou mete password ou. Kounye a la, ou bezwen voye lajan sou KuCoin. Li trè senp. Trè senp. Ou wè kote ki make deposit la, ou klike nan deposit. Epi, fason ki pi fasil la, se pa fason ki pi cheap la, non. Fason ki pi fasil la, se USDT, ok? Pi fasil la, bon, ann di se pa USDT, se pou achte USDT dirèkteman sou KuCoin. Ou wè kote ki make currency a, ok? Oh, wè. Talè, talè, talè. Ou wè kote ki make deposit, ou klike nan currency, epi ou ka achte USD, ou ka achte USD, epi ou kapab de USD, ou ka achte USDT. Men, lòt fason ki pi fasil ankò, se USDT. M klike nan cryptocurrency, epi m klike nan USDT, epi lè m klike nan USDT, e m kapab transfere ERC20, m ka achte ERC20, bon, m gade si sa gen bi, non, li pa gen, ok. M ka achte ERC20 sou Coinbase, ok, ERC20, m ka achte ERC20 sou Coinbase, m panse ke m ka achte l tou sou crypto.com, oswa, m panse ke si w gen, ou ka voye USD, se sa pou konnen, lè w ap achte, lè w ap voye USDT sou KuCoin, fòk ou prete atansyon ke kot si w ap voye ERC20 nan lòt platfòm, se fòk kopye adrès ERC20 an. Si w ap voye TRC20, fòk ou kopye adrès TRC20 an nan KuCoin, ok? Lè w fin voye l kounye a la, ou fin voye token nan, e kounye a l ap vini nan main account ou, l ap vini nan main account ou. Lè l fin rive nan main account lan, kounye a w ap pran l, w ap transfere l. Ou wè kote ki make transfè a, ok? W ap transfere l, epi ann di w ap transfere USDT, ann di se USDT w ap transfere, w ap transfere l de main account to futures account, ok? W ap transfere de main account to futures account. Epi kounye a la, lajan prale nan futures account ou. Lè lajan rive nan futures account ou, ou wè anba a kote ki make futures lan, si w bezwen trade futures, se la pou al trade futures. Si ou poko apwouve pou futures, w ap wè li make, l ap di w konsa, w ap wè li make, l ap di w konsa, pou apwouve, pou aplike pou futures, epi w ap aplike pou li. E kounye a, si m vle rantre nan yon pozisyon, sonje m te di nou, lè w ap rantre nan futures pozisyon, ou ta dwe gentan konn sa deja. Depi w rive la, ou ta dwe gentan konnen deja. Ou gen de pozisyon ou ka fè nan futures. Ou ka long, buy, ou ka short, sell. Ou swa ou gade anlè la, ou wè kote li ki make long lan, ok? Buy, buy, buy long, sell, sell short. Ok? Sa vle di lè m buy long, m panse ke token nan ap monte. Oswa coin nan ap monte. Lè m sell short, m panse ke token nan ap desann. Ann di pa egzanp, nou vle pran yon pozisyon nan Bitcoin. Ok? Ann di m vle pozisyon nan Bitcoin. Ok? M vle pozisyon nan Bitcoin. So, m pral gade Bitcoin. Ok, m klike la pou m gade. M wè Bitcoin li a 65 e 841, ok? Bitcoin a 68 41, ann di mwen vle pran yon short pozisyon nan Bitcoin. M vle pran yon short pozisyon nan Bitcoin paske m panse Bitcoin ka desann demen si Dye ve, ok? M panse Bitcoin ka desann demen si Dye ve. M pran, m ap peze nan sell, ok? Kounye a la, m vle pran yon pozisyon si Bitcoin ta desann nan 68, 65 800, ok? Depi l desann nan 65 800, m ap pran yon pozisyon. Sa m ap fè la, m ap klike nan limit, e m ap klike stop limit, epi la, m ap mete 65 800, ok? Epi la, ankò, m ap mete 65 800. Sa vle di, si Bitcoin desann nan 65 800, se la m ap ka, pou m vle pou òdè a pran. Ok? Kounye a la, kisa m ka fè ankò? E kounye a la, Bitcoin a 65 841. Ok? Kounye a la, m ap gade nan margin. E nan margin nan, sa se sa nou rele leverage la. E m vle pran yon leverage 5. Ok, m ap klike la, m prale nan 5. M ap ajoute, m ap pran yon leverage ki 5. Vwala, m klike confirm. Ok, so pa sonje, m prale short, m vle pou m achte l si l desann nan 800, 65 800. 65 800, sa di, bon, se pa yon chart m li ki fè m ap pran pozisyon an non, m jis vle, kòman m te ka di sa, pou m fè egzèsis la, ok? Si l desann nan 65 800, m ap pran yon pozisyon. Epi, apre sa, kisa m ap fè? E kounye a la, mwen ka chwazi konbyen Bitcoin ke mwen vle, pou konbyen pousan. Sa vle di, men kont mwen la, kont mwen a 22 000, si m vle pran pou 25 pousan, m ap pran pou 25 pousan, l ap vini m 5000 dola. Sonje m te pale w nan leverage la, so sa vle di 5000 dola miltipliye pa 5, sa vle di m ap antre nan pozisyon a 25 000 pousan, a 25 000. A 25 000 dola m ap antre nan pozisyon. Men, mwen menm ki pa vle rantre pou tout kòb sa, m prale la, m ap chanje nan kantite a, m ap sèlman mete 1, non sa twòp kòb, m ap rantre a tout kòb sa, m ap sèlman mete 0, 1. Sa vle di m ap rantre avèk 133 dola nan pozisyon an. M ap rantre avèk 133 dola, kounye a w ap miltipliye 133 pa 5, so w ap wè a konbyen kòb m ap rantre nan pozisyon an. Ok? So m ap short Bitcoin, m ap short Bitcoin, ok? Si w ap gade la, w wè la 65 844, sa vle di l ap monte toujou. Sa vle di m ap short li si l desann nan 65 800. Ok, si l desann nan, m ap short li. Pozisyon an ap rantre kounye a, men pozisyon an ap pending. Pozisyon an ap pending, ok? L ap pending. Pa egzanp, e kounye a, si m vle rantre nan pozisyon sa, m mete sell. Ok, la, kounye a pa mande pou mete pou mete sell short. Ok, m ap sell short, epi m ap mete password mwen. Epi kounye a w pral wè pozisyon an ap, order a ap pending, ok? Pozisyon an ap pending, sa vle di, depi Bitcoin rive nan 65 800, pozisyon an ap egzekite. Depi Bitcoin rive nan 65 800, pozisyon an ap egzekite. Kounye a, kisa nou vle fè kounye a la? Ok? Se konsa ou rantre nan yon pozisyon. Ok? Se konsa ou rantre nan yon pozisyon. Ann di pa egzanp, e sa vle di se konsa ou fè yon stop limit order. Ok? Depi li rive nan pri sa, l ap rantre nan pozisyon an. Si m bezwen gade tout pozisyon m te rantre yo, ou wè kote ki make sa la, ou wè kote ki make nan ti sa la, m klike ladan li, epi kounye a la m ka wè tout pozisyon ke m te rantre nan yo, m ka wè tout order yo. E lòt sa m ka fè ankò, si se long m vle bay long, e m ka bay long la, ok, m ka bay long, oswa m ka sell short. Ann di, si m vle rantre nan yon pozisyon, ann di, m vle rantre nan pozisyon an avèk, kounye a, m ta vle rantre kounye a, sa vle di m ap mete, m ap rantre nan market, ok, m vle rantre kounye a, m rantre market, epi m mete ki kantite m vle pran, ann di mwen vle rantre pou 0.005, ok? Oh. M vle rantre a 0.005. Ok, sa vle di m vle rantre a 66 dola. A 66 dola, m ap pran yon short position. Ann di si m vle mete margin mwen yon ti jan plis, ok? M vle mete margin mwen a, m vle mete margin mwen a 10%, ok? M klike konfime, ok? Oops. M fè la. Ok? Sa vle di, m ap rantre avèk, bon, m ap rantre avèk 33 dola, je dis. Ok, m ap rantre avèk 33 dola, m ap rantre avèk 10% margin. M ap rantre avèk 10% margin, epi depi m fini kounye a la, sa vle di m ap rantre nan pozisyon an touswit. Depi lè m pran yon market order, m ap rantre nan pozisyon an touswit. Ok? Kounye a la, si m vle, m ka tou mete profit avèk loss mwen. M sèlman klike nan sa la, epi m di, men a konbyen kòb m vle pran pwofi, men a konbyen kòb m vle pran loss mwen. Ok? M di, men a konbyen kòb m vle pran pwofi, men a konbyen kòb m vle pran, si l desann, kòm se short m ap short, ann di si l desann nan 65 000 this, this, this and that, m ap pran l, si l monte nan 65 000 this, this, this and that, m ap pèdi, men ki valè m deside pèdi. Ann di pa egzanp, m di si l desann nan 65 000, m ap pran pwofi, ok? Depi l rive nan 68 000, ann di si l rive nan 60, konbyen, 65 000, si l rive nan 67, 6 000, 66 500, ok? Pou li loss, ok? Sa vle di si l rive 66 500, pou stop loss lan kicken, ok? M ka peze short la, epi sa vle di lè m rive la, m peze short, ok? Sa vle di m ap peye 33 dola pou pozisyon an, epi m mete sell short. Sa vle di, aktyèlman la, mwen nan pozisyon an, ok? Mwen nan pozisyon an. Si m vle al gade, oh, ok, si m vle al gade pozisyon ke m ladan nan, ok, m ale nan pozisyon, ok, ou wè pozisyon ke m ladan nan aktyèlman la, m ap fè anviwon, nan pozisyon m ap fè la, m ap fè anviwon 22 santim, so 6 penny, ok? Sa di mwen sell short, mwen rantre nan pozisyon an touswit, ok? Mwen sell short, mwen rantre nan pozisyon an touswit. Si toutfwa, ok, lè mwen rantre nan pozisyon an, kisa m ap gade la, ok? Nan pozisyon an, m genyen men entry price mwen, ok? Mwen rantre a 65 850, men margin kòb mwen depanse a, men likidasyon price la. Si w gade premye videyo m te di a, m pale de likidasyon price. Si toutfwa Bitcoin ta rive nan 72 000, y ap likide m, sa vle di m ap pèdi lajan ke m ap fè a. Si toutfwa Bitcoin ta rive nan 72 000. Ok? Sa a se kòb ke yo chaje m. Sa a se kòb ke yo chaje m pou pozisyon ke mwen rantre ladan nan. Epi sa a se kòb ke m ap fè aktyèlman la. Sa a se kòb ke m ap fè aktyèlman la. E sa se kòb, se pri ke Bitcoin ye aktyèlman la. Ok, sa se pri ke Bitcoin ye aktyèlman la, kòb ke m ap fè, kòb ke yo chaje m, pri ke m ap likide si Bitcoin ta rive nan pri sa, e pri ke m te antre nan pozisyon an. Sa se margin ke m te pran, sa nou rele levier a. Sa se levier ke m te pran lè m t ap rantre a. E sa ki vin fè tou, si m vle tou, tankou, e m ka mete, kòm m te gentan mete profit and loss, si m vle, m ka chanje profit and loss mwen la, si m vle. M te deja mete, m di, ok, depi m fè 25% pou li vann, ou sa stop loss a 5%, et cetera. Bon, m pa fè sa. Ok, ann tounen. Ok, sa vle di, se konsa pou rantre nan, depi m vle soti nan pozisyon an tou, tankou depi w wè kote ki make market lan la, m ka senpleman klike nan market, epi l ap close pozisyon an pou mwen a pri ke l ye a. Ou sa se m ka mete limit close, l ap close pozisyon an pou mwen, but a pri ke m deside close li a. Ok? M ta swete ke nou konprann. E, you know, tout sa se ti enfòmasyon de baz ke nou ba ou, si toutfwa ou gen plis kesyon toujou, kèk ti bagay ou ta renmen, you know, poze kesyon, poze kesyon nan kesyon anba, epi n ap reponn li pou ou. E m ta swete ke ou youn nan milyonè boul pik yo. Ok? M ta swete ke ou youn nan milyonè boul pik yo. Alright? Ciao! N ap tande yon lòt fwa.